la pral chanje. Fò pa kite w dekouraje, move van gen pou l sispann soufle. Ou gen lontan w ap espere, pou di anyen pa janm mache. Olye w wè lavi w avanse, se rekile li rekile. Depi byen bonè w nan jaden, ou travay prèske pou anyen. Epi w konnen w pa. M al lakay mwen. Fason m pral lakay mwen la menm. Kote w ye la, manman? Oh, mesye, m pèdi pitit gason m sa. Pa depi m maten, kote w te ye la? Monchè, m t ap fè ti flann, ou konnen. Epa w pèdi nèt? A ou pa janm chita nan kay menm ditou? Bon, e pa si tan sa non, may. Ou konnen, ou pa ka chita yon sèl kote toutan. Avè di m te fè yon ti mache la. Epi m te jwenn kèk ti zanmi sou wout lan tou, m t ap bay blag, ou konprann. E sa k pase menm, may? Kòman w pase moman la? Ah, mwen chita la menm, m pa ka gen kontwòl ou. E kontwòl ou m pa ka gen, paske ou pa chita nan kay menm. E pa ti tan non sa, may. Fòk nou fè yon ti mache. Ti jèn nou ye, fòk nou mache, vizite zòn nan, epi tou nou kapab jwenn kèk ti bagay tou, konprann, nan zòn nan. Ou konprann, nou pa ka chita yon sèl kote, manman. Ou konprann, fòk gen mache, men jan ou bay kòd long. Se sa, ou touche. Pa janm chita. Sa w regle menm? Ah, pitit gason mwen, m pwale nan mache la, m ap kite ou. Enben, pote w bay mwen, tande man. Enben, ok, pa gen pwoblèm, pitit gason mwen. M pral wè sa. Pa tèlman mize non. M ap jwenn nan mache a. Non, m p ap mize. Ok. Makomè? Kòmè cheri. Oh, makomè, kòman w ye la? Mwen byen, makomè. Oh, sa k ap bay la? Kòman w pral la? Mwen nan mache m ap rive la. Ah, se sa. Pitit, lè w wè m rete avè m, pa m pa di anyen. Pitit gason m nan ki fin deteryore nan men m, m pa gen kontwòl li depi avanyè, s on sèl bagay ki nan tèt li, se a Sendomeng, a Sendomeng, a Sendomeng. Oh, Sendomeng sa vre makomè, tèt chaje. Mwen pa ka konprann li. Pitit la fin deteryore nan mwen anndan. Makomè ou pou mete chita pou pale ansanm avè li. Kisa mwen fè avè l ankò? Mwen mete l chita makomè. Tout sa m di li, sou sèl se panse a li gen nan tèt li, se vizyon li di m se ale pou ale l bezwen ale. Ou konnen vakabon deyò yo, bagay sa yo. Demwazèl sa la menm bon. Ay, kè m kontan. Ado aksyon mesye, ala bagay mesye se fi men lè w ti jèn ti gason epi ou vle gen mennaj, ou vle gen renmen, men posiblite a pap pèmèt yon nonm tou, m ap rele l mwen bagay. Kèt li pa sone non. Ou kwè l pa ta ban m fo nimewo l sone l pa pran. Gad on bagay non. Sak pase l pa janm pran apèl lan. M rele l yon twazyèm fwa m yon bagay. Alò. Men ou konnen jan se konsa yo ye deyò a. Ou konnen fò. Sa men yo fin pran tèt li nèt. Men ou konnen e konsa, men ou pa wè Sendomeng sa vre bay makomè men ou konnen se ti gason li ye bagay sa yo. Ou pa dwe kenbe twò di, ou konnen. Lè w kenbe twò di a e lè yo fè plis tenten. Ok, m konprann. M konprann makomè. Wi, paske ou konnen jèn ti gason li ye. Mwen eseye pale avè l kounya la. M pral rilaks ansanm avèk li, ou konprann. Wi, ba l ti konsèy, ou konnen, ba l. Menm si l p ap koute w vre, men ou konnen e pitit ou l ye, ba l ti konsèy, bagay sa yo. Ok, mèsi anpil makomè. M pa rive twò lwen non makomè, ou konnen, e jèn ti gason li ye, toujou kenbe l. Ba l ti konsèy pou l wè ankò. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ok, kounya m pral rilaks avèk li. Anben ok makomè m cheri. Dakò. Kiyès sa? Sa k genyen? Se Jacqueline. Bon, m pa wè kiyès non, m pa wè kiyès. Bon, patnè, ou sonje ke nou te sot nan desanm nan, m pa konn si se bagay ou ta pale, bagay sa yo. Ah, ok, kòman w ye? Se, m ka di, mwen ka santi m vrèman byen, men Tout bagay anfòm pou mwen, e pou ou? Non, sa pa p deranje m non, sèlman m t ap dòmi, mwen telefòn nan sone, m pa t wè kiyès, men sa pa deranje m non, mèt pale, m ap tande w. Ah, ok. Ou ta vle rewè m ankò? Ya, si posib, si se volontè w. Kòm pou m ta ba w adrès lan, mwen rete Dèlma 33. Ah, ok, ok. Ebyen, m ka di, mwen pa m ka di lekòl la, m pa konn m ka konn kiyès moun m ap pale a, kiyès moun m ap pale tou. E a kiyès w ap viv tou? A manman w oubyen pou kont ou? Non, m ap viv pou kont mwen. Ok, lòt kote tankou e a sè vwazinaj bagay sa yo, yo pa okipe w, pa gen bagay sa yo, pase m pèdi w. Ay non, m ap viv lakay mwen, m granmoun, vwazinaj pa ka mete nan bagay sa. Ebyen, ok, de tout fason menm, m pa konnen ki lè ke m ka kòde pou m ka wè w ankò, swa lakay ou, swa kòman nou fè sa, swa mwen se lakay ou ka di m, èske se lakay ou, èske se nan kote w ka viv la, paske m pa konnen, nou ka pa pale, sòti m nan se sa m pral fè, se nan sòti m nan, epi l ap pi plis pou mwen fè, ok, paske genyen w l ap enpòtan pou mwen anpil. Anben, pa gen pwoblèm, nenpòt lè ou vle vini, wa rele mwen epi ma chèche w, ok? Ebyen, de tout fason, m konte sou sa w di, paske m poko bwè nan sa m bwè, m vin di w paske swadizan yo te di m, paske m konnen e nan zòn nan, e nan zòn nan ki peyi ou prale, swa e mwen pa p dakò nan moman, donk se chouke m ale. Ok, pa gen pwoblèm. M te kontan pou apèl lan wi. Dakò, e an di sa ke m swete pase yon bon bon yon bòn jounen epi tou tout rès tan yo, tout rès tan pou nou pase bon bagay ke ok? Ok, ou menm tou, bye bye. Dakò, dakò. Ok. Ti nèg sa. Ti gason sa, m panse l pa t ap rele m vre wi. L pa t rele m, enben l enterese de yon bagay. Antouka, m ap tann li. Mesye men. Pa gen anyen manke la non men. Tou senpleman la si wè manzè la, sèlman sa k ban m pwoblèm. M pral byen pase la men. M p ap ba w manti la men. Ki la papa? Ah, ou konnen m poze baz. Ah. Sa k cho menm? Ou konnen papa, nèg poze kankan. Ah, mwen m pa janm wè m ak sa k pase? Ah, monchè, men Marco te deyò menm papa. Marco te ansanm avè m vre men. Ah. Se pa ret nan zòn nan ankò non papa. Marco te nan zòn nan la men, ah. Se pa nan zòn nan ankò non papa. Sa misye fè la baz? Ah, monchè, m pa ka di non. Nou te, m ap preche te byen men. Kote de bon zanmi papa. Ah, monchè, nou chita nan la nan papa. Mwen menm, Marco, Jackie, men nou te gen yon vizyon pou nou te sou Ayiti, nou te rantre Sendomeng. Men, nou te fin gen pwojè a pou nou te rantre Sendomeng, men Marco, mwen menm Jackie, Marco, men Marco te la, bon, Marco pa la. Sa k pase Marco? Li gentan ale avan nou? Ah, m pa ka di w si bon misye fè, m pa konn. Sa se misye menm? Ou pa gen nimewo telefòn misye menm, ou ta rele l oubyen ou ta fè yon bagay ditou ditou? M pa gen nimewo misye menm. Depi sòti m mal alèz papa. Yon m ap eseye. Byen vi nou twa nan zòn nan, men n ap byen vire men bagay, men nou gen vizyon nou twa pou nou rantre Sendomeng, men m pa ka konnen kisa misye fè menm, ki kote li ye, ki kote li pa ye. Monchè baz, m gen ide sa tou menn, pou m ale Sendomeng lan tou menn. Men, m potko jwenn moun pou m te ka pataje li ansanm avèk li baz. Kòm m jwenn ou menm tou, ou di m Jacky prale menn, kounya la m bezwen wè avèk Jacky baz pou m konn kòman bagay la ye menn. Ou gen pwojè a tou menn? Ah monchè menn, m santi m. Ou konn Ayiti pa bon monchè. Ayiti te bon monchè, m t ap ret ladann monchè. Ou konnen Ayiti pa bon menn, nèg fin lekòl menn. M ale nan fakilte a, anyen pa pase, m ale nan prefak menn, m al konpoze nan inivèsite leta menn, pa bon menn, anyen, anyen, anyen menn baz a. Ah monchè M al chache travay baz, m pa jwenn anyen ditou non baz. Ah monchè w pa bezwen di menn, papa bon, kòm m santi m konn ap santi m gen fòs nèt menn, m vin jwenn ou ankò papa, n ap toujou fè. Pa gen pwoblèm baz, e jan w wè m di w la, m ap vin kote w menn, fò m wè avèk Jacky tou wi, pou n ka pale bagay sa ansanm menn. Paske depi nou prale mwen m ap lage tou baz. Ah men ok pa gen pwoblèm men sa kilè sa m ale kay Jacky menm men jan ke m tande manman Jacky pale a menm m santi m pa kontan menm. Sak pase? Sak pase? Paske lè m rive mande pou Jacky, ou konn Jacky se zanmi m li ye, m bay lakay li, lè m rive mande manman pou li men jan ke manman l reponn mwen an men m santi manman pa kontan. Monchè baz, bagay yo konnen paran avèk paran ayisyen baz, depi yo tande pitit yo pral on kote menm, sitou pou Sendomeng baz, yo konnen yo toujou ap touye moun menn anba raje konsa de bagay yap fè baz, li ka pa dakò sa menn, pase fòk nou ta eseye pale avèk granmoun nan menn pou nou ta eseye dil kijan bagay yo ye, pa tout zòn nan Sendomeng nan ki pa bon baz, e sa pou nou fè nou pa ka rete konsa baz. Ah li fini, li fini baz, Jacky, san Jacky m pa deplase non papa, e fò de Jacky ale, de granmoun nan mèt jwe tèt bagay menn, ah m ap pale ak Jacky menn li ka jwe bat li jwe granmoun nan men nou pa ka pa rantre Sendomeng menn. Ah fò n ale monchè, fò n ale, fò n ale. Ok papa n ap chache wè pou n al lakay Jacky wi menn. Ebyen sa n ap fè menn, m ap pran nimewo telefòn ou baz, epi osito ke bagay yo prè mwen m ap di w baz. Ah anben ok. Bye bye. Ya. Ale ban m nimewo w. Ebyen m ap ba w nimewo a baz. Ya. E 509. 509. 43. 43. 24. 24. 51. 51. 71. 71. Pa gen danje. Ah pa gen pwoblèm non papa. Ok baz. Ya. N ap wè papa. N ap pale. My neck, my back, my neck, my back, my neck, my back, lick my pussy and my crack. My back, my neck, my back. Men, tèlman nèg sa magouyè pase m bezwen pot yon bon repons pou mesye yo la, sa vle di m pa vle al kot nèg yo san m pa ba yo rezilta lè m ap deplase an. Fò m rele Roland la epi pou m wè sa l pral di m la. Tèlman nèg sa magouyè la men. Alò. Cheri! Bebe! Men telefòn mwen ap sone wi. Se ki ki dwa kote la? M pa konnen kijan fè chak sa m kenbe la. Alò. Alo. Kilè sa k ap rele la cheri? Oh, gen e frè m nan, e Jackie k ap rele m wi, li ka pale avè m nan wi. Fò m kite w fin pale avè l? Wi, m ap fin pale avè l cheri, lè fin pale se pou sa k ap. Dakò cheri, dakò. Frè, kòman w ye la? E, frè m anfòm wi. Oh, respè, m panse avè w anpil wi frè pa m. M panse avè w anpil wi. E manman m kijan l ye? Ah manman m anfòm gras a Dye, manman ap mande pou m pa kenbe w bagay sa yo, men m ta pale avè w bagay sa yo. Men, oh, mwen nou pa janm rele, m panse avè nou wi, kounya m te di m te pral ba w kòl la wi baz. Tèt chaje, banm di w frè m, se m te bezwen monte Sendomeng m pa gen kòb, èske w ka ede m tankou bagay sa yo pou m ta fè yon ti kòb pou m gen adrès lan pou m desann nan, kote pou m desann, èske w ap banm kote pou m desann? Bon frè m ap fè sa pou w men kote w ap lage lekòl la èske manman m ap asèpte w vini? Non manman m dakò wi manman m dakò sa vle di se ou menm sèl k ap pou m ta di kote m ap desann. Bon pa gen pwoblèm ou konnen m pral planifye ak madanm mwen m pa ka fè bagay yo konsa epi ou menm m ap ba w bri m ap ba w sa k ap fèt. M ap di w sa k ap fèt poze wi men lekòl la menm sa k ap fèt baz m kontan tande w wi. Anben respè respè wi. Respè, map jere bagay wap dim kilè wap antre. Ok ok. Ok ok frè pam. Ok ok. Dakò pa gen pwoblèm. Mwen vizaj ou mare, sa ou gen cheri? Konnen depi lè m ap pale, m wè m di w se ti frè m nan, ti frè m nan la ki m t ap pale, m di w, ou konnen bagay yo pa byen, men sitou ti frè m nan Ayiti. E li t ap pale avè mwen, m ta di fòk m vin pale ansanm avè w. Sa vle di, e li vle mouri Sendomeng, ou konnen mwen sèl li gen isi. Sa vle di m vle pale ansanm avè w kòm madanm ou m ye, m pa ka fè sa pou kont mwen, m vle e pou alèz avè m nan sa k ap fèt la, pou deside pou pi jèn mwen. Ou konnen pa gen Ayiti, m te lekòl li, m di l ap deside kite Ayiti, lekòl la pa bon pou li, bagay yo pa bon, l ap pote pi jèn mwen isi. Kijan w ap ka sipòte nou nan ka w ap ka sipòte mwen nan ka sa a, chouchou? E ou menm, sa w konte fè nan ka sa a? Lè l fini an, ki bò l ap desann? O, cheri, sa w di m o, e mwen gran frè l, cheri, ki bò pou m mete l la? Ansanm avè nou, bebe. Non, men n ap viv nan kay li ye. Dayè, se de moun ki viv. N ap viv nan kay la nou ye a. M pa bezwen, ou pa bezwen fache, bebe. Dayè, ou gentan wè pa gen espas. Ki kote la nou pral mete l? Bebe, tande sa m ap di w la. L ap bon, si l vini, l ka jwenn yon ti debouche, l ap bon pou li, l ap. Mwen dakò sa, men ou konnen nan yon relasyon se de moun ki fonksyone nan yon kay, nan yon relasyon, nou pa oblije pran yon lòt moun, frè a lè l vini li pral pale bagay, li pral veye nou, li pral mete afè nou nan lari, m pa dakò bagay sa. Ah chouchou, chouchou, mwen karaktè w mare la, fon ti lache karaktè w, m ta renmen w alèz bebe, nan sa k ap fèt la chouchou. Antouka, antouka, m pa kwè, m pa fin si de sa, men n ap panse sou sa ok, men m pa swete sa. Men cheri lage karaktè w, ou pa kontan cheri? Non, m pa kontan. Ok bebe, men ok bye bebe. N ap panse sou sa dakò cheri? Ok chouchou.